Epi kisa ankò? Plizyè bagay tou. Plizyè lang men m poko ka kenbe yo. Men kisa menm ou ka di? Tankou sèlman bonjou a bonswa m ka di. Kòman w di bonjou menm? Mwen di bonjou, good afternoon. Non, pou bonjou se? Good morning. Good morning. Good morning. E bonswa? Mwen di bonswa, good afternoon. Yeah. Sèl sa w kenbe? Wi. Apre sa, sa w aprann ou menm? Mwen aprann tout bagay nèt men m poko ka kenbe. Ou poko ka kenbe? Sa k poko ka kenbe? Mwen poko gen tèt. Oh, ou poko gen tèt? Wi. Sa k poko gen tèt la? Mwen poko gen tèt pou m kenbe yo. E di nou non, ou gen pou al wè manman w? Wi. Ak ki santiman w ap akeyi manman w? Di nou. Lè di. Lè w al wè manman w, kòman w ap akeyi manman w? Mwen t ap renmen pou m al wè manman anpil, wi. Sa k fè w ta renmen wè l? Paske mwen anvi wè yo anpil. Konbyen tan w gen depi w wè yo? Manman, depi lè mwen te pale avèk manman nan, li di mwen gen 4 an. Epi tan mwen fè mastibasyon pa fè menm 5 an. Men w te kriye, poukisa w te kriye? Mwen pa t wè manman m lontan, epi lè m tande l ap pale avè m, li di li chonje m. Di nou, lè w te lakay ou a, ak kiyès ou te, a papa w plis ou te konn viv? Nou te konn ansanm, nou t ap fè ti jaden nou ansanm, nou konn chanje bèt ansanm, nou fè ti jaden nou forè ansanm, e konsa nou konn vire. Men kisa k te vin fè w kite lòt bò a? Depi lè nou te ansanm, kounya mwen m t al okipe jaden. Lè paran m avèk mwen m t al okipe jaden, kounya mwen m avèk yon sè m nou te vin pran Kwadèboukè. Lè vin pran Kwadèboukè, te gen gè Savann Pistach la, tout moun ap kouri. Depi lè sa kouri m pa janm wè l. Depi lè a mwen rankontre avèk yon bon papa, papa Paul, e jodi a mwen arive la. Ale li ap ban m bon pale, mwen panse mwen ta vini, m ta vin nan yon bon pozisyon. E pandan lè mwen vini, mwen ap mal jwe, m panse la m t ap vini. Epi pandan mwen kontre avèk papa polis, mwen jwenn avèk fondasyon, mwen santi m alèz. Ou santi w byen? Wi. Ou wè 4 timoun ki vin la jodi a, bèl zanmi, ki vin ranfòse ekip timoun yo. Ou santi w kontan oubyen M santi m alèz nèt, wi. Si gon mesaj pou timoun ki fèk vini yo, kisa w ap di yo? Mwen ap di timoun ki fèk vini yo, mwen byen kontan yo vini paske yo te nan menm sitiyasyon avè m, byenveni. E dyaman nwa, ou antann ou avèk dyaman? Wi. E nèg kò misye ye? Wi. E ki jan w santi sèk la nan do w, bèl zanmi? Mwen santi m alèz, wi. Avèk sèk la? Wi. Ou santi w alèz? Wi. Ou pa santi l kranpe dan? Non. Ou manje avè l? Mwen fè tout bagay avè l. Lè w te fèk mete l la, kòman l te ye? Lè mwen te fèk mete l la, tout sa mwen manje li, fò ta di se kouran mwen pran. Yon kouran? Wi. Kouran te pran nan bouch ou? Lè mwen ap manje yon bagay li fè dan zile, fò ta di se kouran mwen pran. Lè mwen kòmanse gen yon 2 semèn avè l, mwen fin alèz avè l. Kounye a ou manje pizza a? Wi. Ou manje pizza kounye a? Wi. Anpil moun wè w ap bwè kremas. Èske ou pa kontinye bwè l oubyen ou te jis gen ti plezi Mwen toujou bwè li. Ou vin alèz avèk kleren an kounye a? Wi. Mwen pa bwè kleren non, men si m jwenn li mwen ap pran l. Ou pa bwè men si w jwenn li w ap pran l? Wi. Ou pa fè bwason? Non, m pa bwè anpil kleren non. M pa bwè kleren menm non. Mwen bwè li nan kremas, men l pa anpil. Si gon mesaj Delson w ap voye pou fan ou yo sou Facebook, sou TikTok, kisa l ta di yo? Sitou fan Sendwave yo. Wi, mwen ap di moun Sendwave yo mèsi anpil, toujou kenbe la. Premyèman mwen ap di papa Pauleus mèsi anpil pou sa l fè pou mwen, Bondye ap fè l rive nan tout travay li ap fè. Dezyèmman m ap di Fondasyon San pa fè moun mèsi. M ap di papa Luckson mèsi, ADM Fondasyon direktè a, m ap di tout moun sa yo mèsi. E mwen kwè kote m te ye a, m pa kwè m ap rive nan sitiyasyon konsa ankò. Alò, ou pa kwè ke w ap retounen nan yon sitiyasyon konsa ankò? Non. Kòman lekòl la ye? Èske w aprann byen a lekòl la? Mwen aprann byen. Nou nan vakans, nan mwa ki ap vini yo, lekòl la ap ouvri. Ki klas ou pral fè kounye a? Mwen te gentan konpoze, mwen pa konnen si m ap pase pou m al fè dezyèm ane. Oh, ou pa konn si w ap pase? Wi. Men w pa Dakò, ou pa byen konpoze? Mwen byen konpoze, men m pa kwè si m ap pase. Kòman ou fè pa kwè deja? Paske bagay yo te rèd. Ah, egzamen te difisil? Ah wi. E kisa yo te ye konsa a? Li te difisil. Kisa yo te montre konsa a, Kevin? Tankou bagay rapò, vole, lanmè, montaj. Epi kisa ankò? Epi lòt plizyè bagay toujou, tankou lòt chif vwayèl yo. On sèl fèy mwen te byen, mwen te mal pase. M pase nan toulède fèy. Ah, sa vle di ou gentan konn tout 26 vwayèl yo? Wi. Ou ka di nou yo? Mwen pa ko kenbe yo non, men m konnen. Ou konn de twa? Ah wi. Ban nou de twa non. 26 vwayèl yo, sèlman A, B, C, D sèlman. M konn ti bagay sa yo. Oh, twa grenn sèlman ou konnen? Wi. Nan 26 la, twa sèlman ou di nou, wi? Wi. Oh, ah, wè, bon. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Mwen konn tout bagay sa yo, wi. An 26 lèt nan alfabè fransè a, sèl sa ou konnen? Mwen pa konn tout, non. Ah, ok. Eben, ok, Delson. Talè non, ou t ap danse, ou t ap Ah, wi. danse. Ou genlè konn danse, wi? Ah, wi. Ban nou ti bagay pou nou wè. Sa gen mizik. Ou ka ban nou sa mizik? Ah, wi. Èske ou konnen gen anpil moun TikTok ki renmen w? Ou konn sa? Mwen ap di tout moun mwen konn sa. Mwen ap di tout moun TikTok yo mèsi, yo te fè m jwenn avèk papa Léon. Mwen te jwenn avèk papa Lison, avèk papa Paul Léis. E mwen kwè nan tout sa moun sa yo fè, Bondye ap pase avè yo. ADM Fondasyon Direktè a, Bondye ap pase a moun sa yo nan tout sa fè. Tout moun TikTok, tout moun Facebook. Mwen di nou anpil mèsi, Bondye ap pase avè nou nan tout sa ap fè. Mwen te kontan avè nou. Wi. Ti danse monchè, talè a nou t ap danse, ban yon ti demonstrasyon. Wi. Ki dans sa ye? Dans konpa. Kiyès ki montre w danse? Mwen konn danse, pa gen moun ki montre m danse, avèk kou, mèt kou dans la ki konn vin montre nou danse. Ah, nou gen yon pwofesè ki fè dans pou nou. Ah wi. Enben, ban nou ti bagay. Men avan w te vini an, mwen te gentan konn danse. Enben, ban nou sa pou montre nou sa. Montre nou sa w ka fè a non. Ale non. Mwen ka danse tout bagay non. Ale, ban nou ti bagay. Pa gen mizik. Ban nou ti mizik.